Hello, coucou mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo. Mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la. Mèsi dèske w vin gade yon lòt videyo. Si se premye fwa w klike sou chanèl sa, sa w ap tann toujou pou w ka fè pati de bèl prens avèk bèl prensès sa. Sa w sipoze fè, ou sipoze abòne, like, share, kite yon kòmantè pou nou kapab kontinye familyarize nou. M ap tou pwofite di nou mèsi anpil mes amours mwah avèk ansyen e nouvo abòne mwen yo. Mwen wè n ap mache gran pa, piti pa, jan nou vle mete l pou chanèl la kapab grandi. Mèsi anpil. Kòm nou deja wè nan tit videyo a, sa m ap pote pou nou jodi an, se yon kitchen and dining room tour e dekorasyon pou fall. So, n ap al wè kitchen mwen avèk sal a manje m, epi kòman mwen dekore pou sezon otòn. Ok, mes amours, sezon otòn isi, akoz de ou konnen Thanksgiving ap pral vini an novanm, si Dieu veut, anpil dekorasyon otòn li afilye avèk anpil joumou. Anpil joumou dekorasyon, anpil koulè fò, like, jaune abricot ki fonse, ti vè pal, m bliye lòt koulè a. But sa se konsa nou menm nou dekore isi pou otòn. Mwen pa fè gran, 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 gran choz, men kanmenm ou ka, you know, so m ka santi m, you know, in the spirit, kòm nou ka di. So, demwazèl mwen dèyè kamera a, sèlman kamera women ke m genyen. So, ann kòmanse la, bebe. Chèz sa yo, mwen gen de ladan yo. M gen youn la epi m gen lòt yon lòt kote. So, m jis mete l la paske m pa gen plas pou m te mete l. Epi ti bwat sa, m jis mete Swiffer, lè m pa bezwen fè gwo, lè m fin pwòpte, lè m pa bezwen fè gwo mop, lè atè a pa sal anpil, m itilize sa. Sa se pou, sa se yon wipe pou moun ki gen stainless steel appliances, fou, frijidè. Sa se yon bon wipes. Li gen spray tou ladan l, but wipes la li vrèman bon tou. Yon moman ou pase la, li klere tout bagay. Epi nou gen yon kalandriye, of course, ayisyen 100%, fòk yon kam. Epi avèk lòt ti detay ke nou gen la, tankou mato, klou, pou nou kapab fè sa nou gen pou nou fè. N ap janbe isit la, this is a coffee bar, yon tab kafe. M ap tou pwofite ba nou yon kout istwa de Facebook Market. Facebook Market, se yon bon kote, great place pou ka shopping, tout sa w bezwen. Kounye a, pa gen plenyen nan zafè founiti twò chè, m pa ka achte, ou ka meble kay ou. Tout sa w bezwen w ap jwenn. Kout istwa, fèt demwazèl mwen se te an avril, li te bezwen Uggs, right Megan? Uggs? Li te bezwen yon pakèt bann ti sandal Uggs ki gen ti fur, ki pase pa dèyè. Lè m gade online, yo te nan 100 konbyen dola, prèske 200 dola. M di, wouch, that's a lot of money, sa yon pakèt kòb. Kounye a, lè m gade sou Facebook Market, te gen yon ti dam ki t ap vann yo 50 dola pou youn. M di, ok, bon m achte 2 pè pou 100 dola. Cash App money, m konprann, li ekri m, li di m wi, l ap voye l. Timoun poko janm jwenn Uggs la pou jiska mentnan m ap pale nou avè. So, obviously, evidaman, se te yon scam li te ye. Men m toujou ap voye email bay Facebook nan link kote ke m te voye pou li an, pou ke m kapab rekipere 100 dola m nan. Yon jou kòm jodi a, fò m jwenn li kanmenm. Men se yon bon kote. Si ou menm ou vle pran shipment, lè w order yon bagay, men mwen menm, non. M aprann leson m, that's it. Tout bagay m ap achte sou Facebook Market, m ap kondwi machin mwen, m ap vin chèche l, mwen pa nan fè shipment, ok? Se te premye bagay m te achte nan Facebook Market ki te 20 dola. So, n ap kòmanse anlè la. Ti dekorasyon sa yo, m achte yo. And yes, by the way, I'm a bargain shopper. M se yon moun ki pa al nan mache nan pakèt gwo store, al fè gran panpan, you know, m al nan Ross, men ti Marshalls mwen, ti pèpè m, Goodwill mwen, yes, moun bò isi yo, nou konnen Goodwill. Yo gen bon bagay, ce sont des choses que moun yo gen, yo pa janm itilize, oubyen yo gen yo, yo pa bezwen ankò, yo fè kado yo. Yo fè kado yo, jis ba yo resi pou lè y ap fè taks, men yo fè kado l. So, lè w al nan Goodwill, ou jwenn bon bagay. Ou jis vin ou netwaye afè w byen netwaye, then ou, si w gen pou pentire l, ou pentire l, si w gen pou spray paint it, you spray paint it, ou fè sa w vle avè l. So, TJ Maxx avèk Burlington, not much, because m pa janm jwenn, lè m antre la m pa jwenn bagay fasil. Ni nan rad, ni nan dekorasyon kay, ki vin fè ke m pa vrèman renmen yo, but m ale la tanzantan pou m al tcheke sa yo gen. So, nou t achte sa nan dd's Discount, sa tou nan Dollar Tree. M ap tou fè nou konnen tou, pa neglije Dollar Tree nou, paske Dollar Tree, Family Dollar, Dollar General, yo gen bon bagay tou. Check them out. Pa fè enteresant la ke nou pa konn al nan bagay sa, paske m konnen anpil moun konn ap di, oh, m pa renmen al shopping la, m pa renmen shopping sesi. Trust me. Epi yo upgrade kounye a tou. So, nou desann la, sa se koulè fall. Men lòt koulè m te vle di nou an, timoun. Oubyen koulè sa, m pa konnen. But sa se koulè fall li ye, sa se yon ti po that my husband te achte yon flè pou mwen, so m just kite l la. Tout sa yo m achte, tas sa yo m achte nan Ross, just pou decor. Citi Trends tou. Citi Trends vann rad, Citi Trends vann soulye, li jwe, li vann anpil bagay dekorasyon. Nenpòt Citi Trends w ale, depi w al nan pa dèyè a, jis pa dèyè w ap jwenn kote ke yo gen kèlke etaj ki gen bagay kay. And sa se jis yon ti cooking book, which m pa vrèman, m pa itilize yo. M t achte sa nan Dollar Tree. And then, guys, yes, this is a Haitian cookbook recipe. Yes. M pa t janm konnen si Ayisyen fè yon cookbook recipe. Majorite recipe ki ladan yo a, pou ba w verite, m pa swiv yo. M pa swiv anyen, m jis ka achte l jis pou sipò. Paske nan lavi, tout moun bezwen sipò lè w ap kòmanse yon bagay. Tout moun bezwen yon sipò. E sipò a pa ka sèlman tèt ou sèlman, li pa ka sèlman fanmi ou, fòk nou sipòte. Se sa k fè, pa bliye like, pataje, share, kite yon kòmantè pou kab ede nou, ede m grandi chanèl la pou ka jwenn pi bèl videyo. Paske lè w like videyo a, sa ba w ankourajman ke yes, ou fè YouTube konnen yes, ou renmen content lan, e ou fè moun ki fè chanèl la konnen ke ou renmen content lan tou pou nou ka kontinye pote pi bèl videyo pou ou. N ap kontinye, mes amours. Se te yon ansyen kafetyè m te gen, m jis kite l la pou dekorasyon. Epi la n ap pran kafe seksyon an. Sa se yon Keurig machine. I love machin sa. M renmen machin sa. M kwè se pi bon acha m te ka fè. Le pourquoi, m pa bwè kafe toutan. Lè m te konn gen ti kafetyè sa lontan, m te konn fè l, then m te gen dwa bwè kafe epi m kite rès la ladan l. Sa, one single serve, yon sèl moun li sèvi. Byen fasil, m t achte nan Walmart nan Black Friday. Ou mete sa yo, ti cup sa yo, gen te, gen kafe, gen chokola. Ou mete youn ladan l, ou ouvè l, nan mwen de 2 minit, nan mwen de 2 minit, je crois, li sipoze prè. So, sa se chokola, 'cause Megan renmen bwè chokola, sik nou sèvi, and then ti pumpkin dekorasyon sa, je m'excuse. M achte yo nan Dollar Tree. Sa yo se leaves, nou jis mete anba pou ba yon ti chalè. And then anba la, nou mete fwi, yon basket ki gen pen. Epi anba nèt, nou jis mete bannann, zonyon, pòmdetè, lwil nou, zoranj si, vinèg, ainsi de suite. Bò sa, nou genyen, sa m t achte nan Dollar Tree. This, sa se yon clock. Mezanmi, m t achte sa nan yon ti store ki rele Fayaz. Unfortunately, yo fèmen Fayaz sa gen 2 zan de sa. Ki vrèman regretan, paske yo te konn gen bon ti bagay ladan l. Sa achte nan Dollar Tree. Ok? N ap vire la, Megan. Nou deja konnen deja, sa se yon frijidè. Nou gen adiksyon, well, presizeman mwen menm, m gen adiksyon avèk achte cup timoun. Toutan m sòti, m toujou ap achte cup. Depi cup la bèl, m ap achte l. Kèlkeswa kote m rive an, depi l bèl, mwen renmen l, m ap achte l. So, pou evite pakèt clutter, basket sa, m mete tout cup mwen yo ladan l. Toaster Walmart, microwave Walmart, tray sa m t achte li nan Goodwill, I think 2 dola ou 3 dola. And then m mete asyèt katon ladan l, yes. Nou manje nan asyèt katon kèlkefwa, paske m pa renmen lave asyèt. No, I do not. So, nou gen diferan orè. Pafwa lè m antre travay, mari m pa la. Pafwa lè l la, nou pa... Men si nou p ap manje an fanmi, chak moun poze asyèt yo manje epi jete. Sa se sè m ki te fè remèd sa pou nou, Corona. Big up, big up to you, my sister. I love you. Nou konnen jan maladi sa toujou ap fè ravaj. Sitou bò kote pa nou, nou toujou make sure ke nou bwè medikaman sa, lè n ap sòti, lè nou antre, because ou pa ka pa sòti, ou oblije sòti pou al travay. N ap kite kabinèt yo pou nou fè nan yon pwochen videyo, paske m pa vle videyo a twò long, ni anlè, ni anba. M ap montre nou kòman nou ka òganize yon Kòman nou ka ranje yon kabinèt nou, je m'excuse. Kote tout bagay pral demonte youn sou lòt, byen ranje. Gade byen, se sèlman sa yo nou genyen kòm storage. Kabinèt anlè avèk kabinèt anba. So, fòk ou ka vrèman creative pou kapab ranje. La ankò, se, tout sa se nan Dollar Tree m achte tout, mes amours. Sa yo m te gen yo deja depi 1 an. De sa yo avèk sa m achte nan Dollar Tree, just, menm ti leaves lan, just mete fè yon ti dekorasyon ki p ap deranje okenn moun. Of course, nou konnen senk asyèt ki fin lave. Yes, de bagay sa yo, m konnen yo pa bèl, paske m pa renmen yo mwen menm, men m poko ka jwenn anyen pou m ka vide asyèt savon an ladan l. Paske lè m ap lave asyèt, m renmen vide anpil, anpil likid, anpil Clorox. M pa renmen lè m ap pede ponpe, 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 it's like li fè men m fè m mal. But soon enough, hopefully, m a jwenn youn. Sa se pou lave men. And then, ti tray sa, m pa konnen. M kwè m t achte l nan Ross, but li la pou ane. And then, yon lòt bagay ankò m ap ba nou konsèy. Lè n ap achte bagay pou nou met lakay ou kòm dekorasyon, toujou make sure nou achte yon bagay ki ka sèvi plizyè kote nan kay la. You know, multi-purpose. Because sometimes ou gen dwa nan yon kay, sa w te itilize pou li a, se pa li w itilize l pou lòt kay. M sonje ti tray sa, m te konn itilize l nan ansyen kay nou te ye, nou te konn met pafen nou ladan l. Kounye a lè m vin move la, mwen vin gen yon lòt vizyon pou chanm nan, so m pote sa vini la. Ou pa bezwen jete l, ou ka pentire l, ou ka spray li. Toujou achte yon bagay ki ka gen plizyè purpose nan kay ou lè w ap fè l. So n ap kòmanse la. Utensils holder a, m t achte nan Dollar General, $5. Sa yo m t achte yo nan Ross. Jis pou dekorasyon sa, m t achte nan Home Goods, m mete sèl ladan l. M se yon moun ki anmèdan. M toujou ap gade bagay pou m fè dekorasyon. M mete lwil nan sa, m retire tabasco a epi m mete l nan boutèy sa. Jis pou m fè anmèdan timoun. Nan n ap pase la. Fou, tout moun konn fou. And then ti dekorasyon sa m genyen l pou lontan. I serve three meals, microwave, frozen and take out. Sa se yon manti, paske Ayisyen, nou pa manje manje frozen, nou pa fò manje microwave. Take out, yes, because m konn fè take out. Yeah, restoran, yes. Take out, sometimes, lè nou pa sou fè manje, nou ka pran take out. But microwave avè frozen nan, no. No. And then, n ap vire la, souvenir d'Haïti. Ou pa ka pa gen, ou pa ka Ayisyen pou pa gen yon ti bagay lakay ou ki di w, e pa je me souviens, je me souviens se Canada. Ou pa gen yon ti bagay Ayiti ki pa di w souvenir d'Haïti, oubyen pou l pa di w Ayiti, oubyen yon lòt bagay. Si w gen yon bagay konsa lakay ou, kòmante anba pou di m si w Ayisyen, kisa w pa ka fè. Epi n ap vire la. Tab sa, mes amours, se te sou Facebook Market m t achte l, m di nou sa. Facebook la gen bon deal. Epi, n ap vire sou tab lan. Sa se table center mwen, mwen fè pou fall lan. Apwoche la, Megan, pou yo ka wè. Nou wè fele sa, sa l kraze nèt. Li gen de ti bout, m kwè lòt ti bout la la, m pral kole la, ou te kraze l pou kache ti sa. But I don't really care because pa gen moun ki, e menm ke moun te vin lakay mwen tou. So, wè. That's it. So, m ale nan Big Lots. Moun Etazini m yo tou, si nou Etazini, moun Etazini m yo, je m'excuse, nou pa ka pa gen Big Lots bò lakay nou. Depi nou pa konn kote a, egzakteman kote li ye, jis monte sou Google, ekri Big Lots near me, l ap montre w ki Big Lots ki tou pre w, al ba l yon vizit, li gen bèl bagay. Brèf, yon ti kout istwa ankò. Lè m al nan store lan, je crois l te 15 dola. Bagay la deja fele konsa. Lè m al m pran l. M son bargain price, m bargain price mwen anpil. Mwen pran li, epi lè m pran l, Megan, is the camera on me? Yes. Okay, good. I feel like it was facing that way. Anyway, bref, je m'excuse, mes amours, 'cause m wè kamera woman nan te nan zong li, so m te bezwen make sure ke, you know, nou ap pale a nou tout, ou konprann? So, lè m rive, li te 15 dola. M wè l fele, m pran l, men m renmen l. Kounye a m di dam nan konsa, li fele, konbyen kòb w ap ban m off pou li? Yo di 10%. M di 10% de 15 dola, sa vle di se yon bagay kraze konsa nan 2 semèn si m retounen la, m ap jwenn li dèyè a nan clearance. N ap mete l pou nenpòt 2, 3, 4 dola. Li di, wè, m pa ka fè anyen. M di, wè, si w pa ka fè anyen, ou se yon senp cashier, poukisa w pa al mande manager a? And then l ale, lè l pale a manager, manager di just ba li l pou 5 dola, de tout fason, lòt semèn li pral la. Rezon pou lakèl m pa t kite l pou m te retounen lòt semèn, m t ap jwenn li, m garanti nou timoun te ka jwenn li pou 2 dola paske l fin fele nèt. Se paske se te sèl li menm mwen te wè. M renmen l, m reziyen m, mwen pran l pou 5 dola. Men dans le cas contraire, si te gen plizyè, m pa t ap pran l. Bref, sa a tou se nan Big Lots m achte l, M pa sonje konbyen kòb m achte l. Because abitid m genyen se depi m vin a yon bagay, fò m retire pri a, fò m retire tag la. Men si nou Etazini, edisyon sa se ane sa l vini. Si nou enterese, nou ka toujou al tcheke Big Lots, nou kapab jwenn li paske dènye fwa m te retounen Big Lots ankò, yo te genyen l. Now nou prale nan a gallery wall. M toujou ap di collage, collage is for pictures, regular pictures. This is a gallery wall. Okay, my daughter. Sa se yon gallery wall. Tout sa nou wè nan gallery wall la la, mwen achte tout nan Hobby Lobby, eksepte sa k o milye an ki gen ti tonton an, avèk ti piti sa ki menm jan avèk nan lòt kote ki gen coffee bowl. Aprè, tout se nan Hobby Lobby. On lòt bagay ke m ap di nou ankò, Hobby Lobby, moun Etazini m yo, it's a great, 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 great store. Si w gon room espesifik ke w ap dekore, w gon tèm, w ap jwenn anpil bagay ladan l ki gen bèl ti panse, jan ke ou anvizaje l nan tèt ou. Jis, yo gen founiti tou, yo gen anpil bagay. Yo chè, pa vrèman chè, men yo chè. Menm ke w tande Hobby Lobby di w li gen 40% off, you go in there, w ap fou, w ap fou. Be careful because ou ka sòti, lè w rive devan yo di w nenpòt 100 dola. But I think it's worth it. Tout kote ki yon worth the money, m ap envesti ladan. So, yeah, this is the gallery wall. Now, n ap vire la. Kòm m deja di nou deja, nou pa gen ase de plas, nou wè deja. Fòk ou kapab creative. This is a drawer bin or bin drawers, whatever jan nou rele l la. Li gen de tiwa. Nan tiwa anba, nou jis mete sachè plastik lè nou soti nan makèt. Because sachè plastik ke nou itilize yo, nou mete yo nan the bathroom, what you call this? Trash, the trash can. And then sa, premye tiwa la, nou jis mete sou pla, nou gen sachè fatra, bagay pou kouvri, kòman yo rele sa? Pou mete asyèt kou, degoute, chalimo, lòt ti bagay ke nou gen, ok? Se pa gran choz. Epi atè a nou gen papye, extra plate, ti basket sa m t achte nan Marshalls, m jis mete extra paper, the paper holder, dlo, twal fin, whatever. And then ti kònè sa, se ti kònè mari m, ti kònè kowona li. Hey guys, li gon medikaman l fè avèk lalwa. No thank you. M kwè l met je ladan, li mete lèt. Li blende tout, li kou yon shake, but, ah, no. Se kowona sèl, I'm telling you, ki pou ta fè m nan antre bwè te. Paske mwen m se yon moun ki pè remèd. Kit li dous, kit li anmè, I don't like it. But, kounye a nou pa gen le chwa. Se sa k nouvo nan lavi nou, nou oblije. Men sa, mèsi bokou, m p ap bwè l. Sa se yon pantry, yes, paske nou pa gen ase de plas la, kòm nou wè, ke nou pa gen ase de plas pou nou ta mete manje ke nou bezwen. M te gentan achte pantry sa, m te achte pantry sa nan Amazon. Brand name nan se Sterilite. Si nou enterese, nou ka toujou ale nan Amazon. Lè m ap fè lòt videyo pou m montre nou kòman m òganize kabinèt yo, m ap montre nou kòman m òganize pantry m. And this was from, this se nan Hobby Lobby m te achte l tou ki di pantry. M mete yon ti pumpkin la, Dollar Tree. Epi, sa se basket sa m gen plis ke 3 an, mes amours. M se yon moun ki renmen konsève afè m tou. Like, lè w gen afè w, fò w konsève afè w. Ou pa ka gen afè w pou jis lage l dans le vague, dans le libre, you know, tankou de rien n'était. Fòk ou take care afè w. Lè w travay di, ou antre nan store achte yon bagay ke w renmen, se pou w take care. Menm jan w take care tèt ou le maten, lè w leve ou konnen fò w benyen, fò w manje. Ou konnen gen de seri de bagay ki pa bon pou anndan w, ou p ap mete l, gen de seri de bagay ki pa bon pou po w, ou p ap mete l. Se konsa pou fè de menm lakay ou. Fò w pwòpte kay ou, fò kay ou toujou pwòp, fò kay ou toujou. Epi tou, se pa sèlman pou videyo YouTube la nou wè kay mwen konsa. Se pa mari m, pitit mwen, moun k abitye avè m ka di w ke kay mwen toujou pwòp. Dayè, m di nou deja, nan videyo ke m te fè avan, nan 10 bagay ke nou bezwen konn de mwen, mwen se yon moun ki gen OCD, so nenpòt bagay ki gaye, fè tèt mwen men gwosè, I don't like it, so my house always on point. And then sa se yon ti bwat lunch pou mari m lè l pral travay. And then sa se yon ti sèt sèvyèt ki gen 2, gen youn la, apre sa nou pral wè lòt la ki bò fou an. Epi n ap vire la, m renmen window sa yo, li ba nou natural light. Le maten, lè w ouvè la, kòm nou deja wè solèy la kòmanse ap desann, because li gentan 5 è dans l'après-midi. Ti window sa m te achte nan Family Dollar, don't sweat Family Dollar, m di nou sa. And then sa se jenjanm. Yes, this is the new normal. Sa nou ka fè. Tout kote w rive kounye a, tout moun ap achte jenjanm pou nou fè te, you know, M kwè mari m konn manje yon bout konsa tou. Mwen m pa ka pa pase l twò pike. Men kanmenm, n ap goumen, n ap fight kowona. Li prale kanmenm nan non Jezi. And then sa se ti iglou nou pou nou bwè ti dlo fre nou. Oh, right here, Megan. Sa se, nou mete diri. Nou mete diri nan sa. Basmati, ni blan, ni anba, se basmati. Panye fatra. Epi, men lòt ti sèvyèt m t ap di nou an. Li vini nan de, m jis mete l la. Alò la, mes amours, c'est tout. M kwè m pran tout bagay pou kitchen nan avèk sal a manje a. So, pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè pou nou kapab familyarize nou. E mèsi anpil a tout moun ki deja abòne a chèn nan e k ap kontinye pataje pou nou kapab rive lwen. So, si nou ta renmen wè rès kay la, kòman m dekore rès kay la, pou otòn e kòman lòt dekorasyon m fè nan kay la, pa bliye kite sa nan kòmantè la pou m ka pote l pou ou. Pa bliye toujou pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi ou. N a wè nan pwochen videyo. Ciao!